mwen, Minel. Pa kite m. Pa brize kè m non. Ou pou kont ou, e mwen menm, mwen menm. Ou wè m pou kont mwen, ou wè yo foure m deyò kòm chen. Se yon Minel m ap chache anlè, men m vin jwenn li atè a la. Gad on kaka! E sèl ou menm. E sèl ou menm, Makendas. Ah, Jezi! Ou konn fè mirak. M al jwenn nèg mwen. Minel, ban m. Minel, rele m non lè w fini pou m ka. M ap fè ti kè m, Minel. M ap fè l pou ou, just voye, non, non, non. Kite m fè l, papi. Kite m fè l. Èske se one way oubyen si ale retou w ap fè l, pale avè m. M pa vle deranje w twòp. E kè m ou pral fè kontan. Kite m fè l. Ti lajan ti kè 3, 4, 500 dola pa ka deranje m monchè. Di m la kounya la m book yon Airbnb la nan downtown Miami oubyen nan Hallandale Beach la epi baton chokola. Di m kounya, ban m ID w, m fè rezèvasyon an la, epi m fè 3 jou ap. Ou mete yon nèg deyò, ou jete l tankou chen, tankou fatra. Ou pa genyen, pase men l pran l. Nou pa ka fin mete yon nèg deyò, apre sa pou n ap joure nèg lan. Pa fè bagay konsa. Ok? Demen si Dye vle n ap rankontre avèk nèg mwen, avèk mari m. Nan Florida, m gen vòl aswè a. M ap rankontre avèk nèg mwen pou la premyè fwa. Ok? Pou la premyè fwa n ap rankontre, nou pral meet. Dam nan gon ti bebe. Se ou menm ki konnen ou gen pwoblèm avèk nèg ou, ou pa t sipoze mete l deyò. M toujou nèg tout nèg yo toujou konn ap di sa se fanm mizè yo, pase lè fanm nan gon kote l soti avè w, se fanm mizè yo. Gen de fanm mizè w gen ou still nan mizè, e w ap nan mizè, ou p ap janm sot nan mizè, e w ap toujou nan mizè. Si se pou konsa pou m gen yon fanm mizè, m prefere pa gen fanm menm. Ti krik ti krak ki gen nou te ka retranche sa, nou te ka jere sa a de. Ou oblije rale telefòn ou pou filme, mete l sou rezo. Pou polis mete pye, sa nou te ka retranche a de, se polis ki pou vin retranche l pou nou an, m pa byen gen fanm mizè mwen menm. Paske si m gen fanm mizè, m te pase mizè avè w, fò m ka alèz, apre mizè a fò m ka alèz. Paske se yon lavi miyò m ap chache, m pa sot nan mizè avè w pou m toujou still ret nan mizè. Paske gen de fanm mizè w genyen, ou toujou still nan mizè, ou p ap janm sot nan mizè, w ap toujou pase mizè, w ap fè tout vi w nan mizè, w ap mouri nan mizè. Paske yon jan de fanm konsa, ti krik ti krak bagay ki te ka retranche a de, se polis ki pou retranche l. Li pa ka chita fè yon chita pale ansanm avè w pou n jere sa, e n gentan gen pitit deja. Sa pa ka fanm mizè ankò, se fanm w ap toujou ret nan mizè si w toujou ret avèk yon fanm konsa. Paske imedyatman lapolis gentan mete pye nan bagay la, se yon lòt bagay. Imedyatman l gentan filme l mete sou rezo, se yon lòt bagay. E kòm se yon fanm ou gen ou kite ansanm avè w, ansanm avè l, epi l gentan pran yon nèg li, li gentan afiche l, li ranplase tout nèg li tout kote. Tout moun gentan konnen w gentan wè, tout kote ou gentan wè. Fanm sa, ou p ap janm ka retranche anyen avè l ankò, ou p ap ka nan retounen avèk fanm sa ankò paske li gentan jere tèt li, li gentan jere may li. Menm ke nèg la pa ta bon, nèg la kou ou, p ap ka vin ou menm. Paske li gentan jere tèt li. Men ou se yon fanm ou kite ansanm avè, li jis jere sa an solo, li pa afiche pèsòn, ou pa konn anyen k ap pase nan vi l. Ka gen yon ti chita pale epi nou jere yon bagay epi nou tounen. Ok, yon fanm konsa ou ka asepte l. Men tankou jan de moun konsa, ti krik ti krak yo oblije moute sou rezo, rale telefòn li ap filme, fè pil detay, met moun sou de ran. Ah, mwen pa ta, kòm mwen pa renmen jan de bagay sa. Sa ka gen nèg ki di si l sou rezo a, madanm li pa bezwen sou rezo a tou. M dakò avèk moun nan, moun lè moun nan pran desizyon sa dèfwa. Paske mwen jan de meli melo sa yo, tout sa moun nan gen se sou rezo pou l vin esplike l. Se yon jij li pou jije l. Mwen Mendel ki te konn jij yo sou rezo a. Lè Mendel sot nan prizon an, apa rapò de bagay li t ap pibliye foto ti dam nan, yo pa pran l pou jij ankò. Apre sa, e tout lè yo bezwen jij, se yon moun sou rezo ki pou jije yo, pou yo fè l an piblik, pou gen 20 000 moun, 30 000 moun ap gade yo, lè sa yo santi yo jije, yo byen jije nèg la. M pa nan jan de meli melo sa yo tou mwen menm. Gen bagay ki pa pou mwen, mwen menm, pase mwen menm nèg andeyò m ye, nèg andeyò m ap toujou ye, sa m ap toujou di. Mwen m pa twò eklere nan nivo sa, pou tout bagay se moun ki pou jije m sou entènèt la. Bon, mwen m avèk yon fanm, li pran paran l vin pou jije m, yon matant oubyen yon tonton oubyen yon sè vin jije m, m pa alèz. Paske lòt moun gentan kontribye, enplike nan bagay la pou jije m, m pa alèz. M pa byen di w kilè m ta pral devan 30 000 moun, pou m devan 40 000 moun, se moun sa yo ki pral jije m. M pa t ap alèz menm. Menm yon fanm m genyen wi. Li pot yon patnè, yon patnè vin pou jije m, m pa nan bagay konsa. M pa byen di w kilè m ta nan rezo. Gen bagay ou pa pran nan men fanm nan, frè m. Gen bagay ou te ka jere a de avèk fanm nan. Li oblije, se moun ki pral jije w. Sèl bagay ou pa pran nan men fanm pou kite tout tò w genyen, se fanm ki pou jije w. Men yon bon patnè ou genyen fanm nan tout tan se patnè a k ap jije w, gen dwa se nèg li l ye, frè m. Ou pa janm konnen. E aprè ou pral konnen pita ka pi tris. Gen de fanm mesye pou n pa met nan lavi nou. Ou ka toujou gen pitit avèk fanm nan, ou ka toujou gen manman pitit. Men ou pa gen madanm. Mwen, mwen gen de fanm konsa, ou m gen pitit avè w, m pa ka abandone pitit yo, m t ap gen manman pitit, m pa t ap gen madanm. Paske mwen gen de fanm ki p ap madanm mwen. Paske m pa nan jan de meli melo sa yo mwen menm.